Yo, Boulos, kaka voye sou mwen. Ou pa tande koze! Oh, sa gen menm? Ah, ebyen ou pa gen telefòn. Vòlè y ap bay pou lanmò 100 jou an, ou pa konnen l dekouvri machandiz mwen yo, kote m te konn vann kokayin, bòz, tout bagay, kote m t ap fè trafik ògàn, tou sa. Ah, bon kaka voye sou mwen, wi. Ah monchè, e pa vre monchè, bon e pou sèl kote w genyen, sa vle di tout kote lapolis ap veye yo, sa leta ap veye pou ou yo, yo pran tout, di m non. Yow, ou nan woulo poukò w. Pa al mete m nan dosye w non baz. Paske m deja gen pèn mwen deja pou yo pa vin ajoute pèn sou mwen. Ah monchè sa rele trayizon monchè, si m nan woulo se ou k nan woulo tou monchè. Pa ka lage bagay la konsa monchè, w ap kite m nan woulo poukò. Se nan prizon m ye wi iPad. E kote polis yo t ap peye yo? Yo pa al touye lanmò 100 jou? Ah monchè, nèg sa yo peye w pou granmesi. Fè ba nèg yo plis cha menn. Ou ouvè gagann ou twò fò Boulos monchè, nèg yo deja sou dosye a monchè. E pa de polisye m pa mete la non pou yo touye lanmò. Avèk anpil cha m mete sou dosye a la wi. Pa enkyete w, n ap jere sa. Oh!